M ap di bonjou e bonswa chak grenn konpatriyòt ayisyen, ayisyèn k ap viv sou planèt sa a. Lè nou tande Theriel Thelus, swiv li byen, li toujou gon ti bagay li kenbe, li pa vle bay tout. Lè l ap denonse, li di w l ap bay peyi a yon kout men, swiv li byen nan tout entèvansyon l. Li gen dosye lan men l. Li toujou gen dosye lan men l. Men dosye sa yo, li p ap janm mete yo deyò. Ou wè nèg sa yo, yo konn tout 11 fanmi k ap antre zam yo. Yo konn tout bandi ak kravat ki kraze peyi a. Yo konn tout sa k ap pase. Yo toujou gon dosye lan men yo. Ou pa wè l ap fè yon entèvansyon la a? Li di w li gen dosye lan men l. Sa vle di l kenbe dosye sa yo an rezèv. Li pap bay peyi a yo enfòmasyon an. Sa vle di li chita la l ap denonse ti bandi ak sapat, epoutan nèg sa yo, lè yo bezwen al negosye avèk bandi ak kravat yo, lè w wè l di w li gen dosye lan men l lan, se tankou se yon rezo mafya Theriel genyen avèk Morvan. Lè yo di w yo gen dosye lan men yo, se paske yo deja konnen ti bandi ak sapat yo pap negosye avè yo, gentan lan dlo yo lan dlo nèt. Yo pap voye kòb ba yo. Men lè w wè l di w li gen dosye lan men yo, li konn yon bann gwo bandi ak kravat k ap fè bagay sal, li menm ak Morvan, yo konnen wi. Sa vle di nèg yo ouvri yon rezo, lè w wè l frape konsa, se pou bandi ak kravat la yo ka voye kòb ba li menm pou l pa denonse. Lè w wè l ap takine yo tout kote, li di l gen dosye lan men l. Sa vle di l konnen vrèman gen bandi ak kravat ki gen gwo dosye lan men l vre. Men, l ap takine nèg yo pou nèg yo ka pè, pou yo ka voye kòb ba li. Se konsa nèg yo fè kòb. Yo p ap janm, swiv pou wè. Ou p ap janm wè Morvan Theriel Thelus lage gwo dosye bandi ak kravat yo ki lan kolaborasyon ak bandi ak sapat yo. Yo p ap janm lage yo konsa paske jwèt may nèg yo ap jwe, chak lè yo di yo gon dosye lan men yo, se pou nèg sa yo ka fè bandi ak kravat yo pè, kounya la pou bandi ak kravat yo ka kontakte yo, kounya la pou bandi ak kravat yo ka voye kòb ba yo pou yo pa denonse yo. Nèg yo gen dosye lan men yo vre, men yo pap lage l konsa, se konsa nèg yo fè kòb yo. Yo pap bay pèp ayisyen an kout men vre. Nèg yo konnen vre bandi ak kravat yo se yo k kraze peyi a, lè w wè nèg yo ap takinen ti bandi ak sapat yo, yo konnen ti bandi ak sapat yo pap voye kòb ba yo. Men bandi ak kravat yo gen gwo dosye yo toujou di w yo gon rezèv. Ou tande? Yo gen rezèv la, yo kenbe rezèv yo la. Se avèk rezèv sa yo, chak nèg yo bezwen frape yon bandi ak kravat pou bandi ak kravat la yo ka voye kòb ba yo. Se konsa nèg yo fè wi. Pèp ayisyen nou mele avèk Theriel, avèk Morvan nan peyi sa wi. Lè w wè nèg yo di yo ap bay kout men mwen di nou, yo konn vwè kote pou yo frape, yo konn sa pou yo di pèp la, yo ka di pèp la leve kanpe chavire sistèm nan, yo konnen. Men yo pap fè l konsa, toutotan Ayiti rete konsa, l ap bon pou tout nèg ki sou rezo sosyo yo. Morvan, Theriel, Busta, Enfo, Jimmy, Bertho, tout, Lin. Fouco, se gade, se milyon nèg sa w ap fè lan bay manti, lan detwi, lan tout kalite. Men, sa k gen bon bon dosye yo, se Morvan gen bon dosye, Theriel gen bon dosye, men se nèg sa yo se gwo gwo zotobre yo, yo konnen k ap fè mal, yo toujou kenbe ti lajan yo anba men yo. Sa vle di si yo frape gwo zotobre yo nèt, sa vle di lajan fini pou yo. Yo toujou gon rezèv. Chak lè nèg yo razè, yo pral frape youn pou yo voye yon ti milyon pou yo. A men yon ti milyon, de twa mil pou yo. Ou konprann? Chak lè yo bezwen frape yon gwo zotobre, yo pou gwo zotobre a ka voye yon de twa mil pou yo. Yo di yo, yo gen dosye lan men yo. Sa vle di se konsa nèg yo fè pou yo ka fè milyon. E si nèg yo te vle fè peyi, yo di y ap bay pèp la yon kout men. Poukisa yo pa lage dosye yo? Nou janm poze nèg sa yon kesyon, poukisa yo pa lage dosye yo yon sèl kou? Ebyen, na yon jou na konprann. Nèg yo pap lage dosye a pou sèl kou, paske toutotan Ayiti rete konsa l pi bon pou yo. Nèg yo pa la pou yo bay pèp ayisyen kout men tande. Se vakabon, mafya, rezo sa yo ye, y ap vòlè sou do nou, y ap fè kòb sou do nou, y ap bay manti sou do nou, y ap fè yon bann bagay sou do nou. Sa vle di, bon dosye yo, yo kenbe yo pou yo ka fè kòb. Men vye dosye, ti bandi ak sapat tout la chaîne du Nord, e paske bandi ak sapat yo pa voye kòb ba yo. Men bandi ak kravat yo ka negosye avè yo pou yo pa site non yo. Èske n konprann sistèm sa a? Yon jou n a konprann pèp ayisyen. Tande byen. Sa vle di ke lasosyete Vitelòm nan. la se yon gwo wont. Men misye tèlman byen konekte, l byen kanpe, l byen souche, sa k fè lè m wè kèk nèg Kwadèboukè ki te mini, ki te jij, etsetera, epi k ap plenyen komisè gouvènman, m pa okipe yo. Paske mwen gen done nan men m. On pakèt nèg se kolaboratè Vitelòm yo ye.